Sa se fi pa t konprann. Vitès ak presipitasyon pa janm antann. Gad kounya li pran kabann. Pa gen kenn gason ki vin mande l sa l ap vann. Oh, parenn, e pote la? M panse ou soti wi parenn. Mè wi pitit mwen, m te la wi sese. M fin mete rad sou mwen pou m soti, ide m pa di m soti. M tou chita chita m la sese. Bon kote w ap mache konsa sese? Te kwè m di w piga w mache sese. M pa t fè lwen non parenn. Se kay ti zanmi m nan wi m t ale. M te gon bagay pou m di l, m t al kote l wi parenn. Ou konnen m p ap dezobeyi w parenn. M renmen w anpil parenn. Lè w pale m se pou m tande w parenn. Paske m leve, se ou menm ki manman m, se ou ki papa m. Se ou menm k ap fè tout bagay pou mwen. Lè w pale m sipoze tande w parenn. Ou pa fè manje parenn. M grangou wi. Adje! M pa fè manje non pitit mwen. Ou konnen parenn ou pa gen lajan. Se kot Selimèn nan m prale, m pral achte yon ti diri kredi avèk yon ti pwa, yon ti chabon pou m fè manje pou ou. Vin chita non Sese. M bezwen w, m gen anpil bagay pou m pale avè w pitit. Oh, makomè, e pote la sista? M frape pòt la m pa tande moun ouvri. Se yon chans m pran wi m ouvè pòt la. Franchman m pa tande si w ap frape pòt la non makomè. Vin chita non madanm. Mezanmi makomè, sa k ap pase konsa mezanmi? Sa k ap pase konsa nan bouk la? O, o, o! Lè m pran nouvèl la makomè, m gon tèt fè mal a tout kranp ki pran m. M tèlman sezi m tranble makomè. Jak pa konn nan kont a moun. Jak pa janm leve tèt li pou l gade moun. Pou se konsa Jak chita lakay li pou l pran bal. M tèlman sezi makomè m tranble. Monchè Yolann, jan w tande a sista. Jak vin la a byen pwòp. Li di m cheri m grangou wi. Al fè yon espageti pou mwen. Epi m kouri antre nan kizin nan m al fè espageti a pou li vre. Pandan m ap lave kèk grenn veso konsa, m tande l ap pale avèk yon moun nan sal la, kote w wè m chita la a Yolann. Pandan m tande l ap pale a moun nan, on lòt kadè, m tande bow bow! Lè m kouri vin nan sal la, m wè Jak blayi sou do sou chèz la kote w wè m chita la a. Jak blayi sou do. Jak pran 2 bal. Chans pou mwen mari m pa mouri. Men, moun nan ki fè sa m konnen l trè byen. M ap vanje pou mari m, e mari m pa mouri tou, m konnen l ap vanje tou. Sese, demen si Dye vle, a 10 è, ou sipoze gentan èpòt la wi Sese. Paske se a 10 è edmi avyon an ap deplase. Depi fè 10 è ou ta sipoze gentan èpòt la. Gade Sese, ou wè lè w rive lòt bò a? Piga w al fè zanmi tande pitit mwen. Piga w al foure kò nan sa k pa regade w tande pitit mwen. Ou konnen parenn ou renmen w anpil. Piga w fè m wont non Sese. Ebyen oke parenn. Parenn, m poko ale m gentan chagren. M pa ka viv san ou non parenn. M pap santi m byen non parenn. Poukisa w pa ann ale tou? Poukisa w pa ann ale tou parenn? Mete w nan plas mwen parenn. Pou w ta wè w t ap kite mwen Ayiti, kijan w t ap santi w parenn? M pa santi m alèz menm parenn. Lè fini tou parenn. M pa menm konn moun nan m pral desann lakay li a. Èske s on moun ou konnen byen parenn? Adje! Sese, m konnen se vre w ap chagren pitanm. Men Sese, oblije ale wi pitanm. Oblije ale wi Sese. Kote w ap desann lan? Se kay yon dam ki rele Kalin. Se lakay li w ap desann wi Sese. Dam sa se yon bon moun li ye Sese. M gentan pale avè l, li gentan asepte. Se yon dam ki pati, depi lè l te gen 15 an li pati. Se nan kanntè li te pati. Kounye a li gran dam Miami. Se lakay li w ap desann wi Sese. Ebyen oke parenn, je t'aime parenn. Mwen menm tou pitit mwen. Ou konnen m renmen w anpil Sese. M prè pou m mouri pou ou Sese. M prè pou m sakrifye vi m pou ou Sese. Mwen renmen w anpil pitit mwen. Gade pitit mwen. Al met ti pwa a nan dife tande. Talè pou n ka fè yon ti diri a pwa. Ale non pitit mwen. Sali Kaliko! Kijan w ye ti baz? Rete! E pa Lora? E pa w lage nan prizon Lora? Sove w sove nan prizon sa oswa lage w lage w? Ayiti se yon peyi difisil tout bon vre. Depi m wè w ka lage nan prizon. Yo arete w avèk yon vòlè, yon dilè dwòg, yon kidnapè, epi yo lage w nan prizon sa Lora? Ayiti se yon peyi difisil tout bon vre. Kisa w ap di konsa Kaliko? Si m ka lage nan prizon, Ayiti s on peyi difisil tout bon vre? Ban m di w Kaliko, m pa t konnen si misye t on vòlè, m pa t konnen si l t on kidnapè, m pa t konnen si l t on dilè dwòg. Se pandan m al lakay li, lapolis anvayi epi yo tou arete m tou. Yo pa t pran m avèk anyen nan men m. An palan de sa Kaliko, ann kite priyè ann pran kantik. E pa m tande Kris mouri pitit? E pa m tande Kris mouri Kaliko? Wi Lova, Kris mouri wi. Se ou menm ki kòz Kris mouri. Nou menm fanm ayisyèn, nou gen sa pou defo twòp. Depi nou wè yon nèg ap fè lajan, nou pa bezwen konnen nan ki kondisyon l fè lajan an. Nou kouri foure kò nou anba l. Nou kouri foure kò nou anba l. Krich mouri. Se ou menm ki kòz Krich mouri. Lè Krich tande yo arete w avèk yon vòlè, yon dilè dwòg, yon kidnapè, Krich fou li pran lari. Machin kraze Krich. Ebyen oke Kaliko, franchman, m santi m pèdi tout fòs mwen. M santi m pèdi tout mwen menm. M santi m pèdi tout manb mwen. An verite Dye, pito m te mouri nan prizon an. M pa wè sa k t al pran m t al foure kò m anba mouche sa a. Jiskaske yo te vin arete m avè l. M ale Kaliko. N a wè ankò oke. Sese! Kijan ou ye pitit mwen? Waw! Manmi! Epa w pa janm vin wè m, ou lage m nèt manmi. Mwen pa lage w non pitit mwen, mwen pa lage w tande Sese. M te toujou di w m avè w jouska lafen tande Sese. Manmi, poukisa ou pa vle pou m touche w? Poukisa ou pa vin chita bò kote m nan pou m ka pran sant kò w, manmi? Silvouplè, manmi! Silvouplè ankò, manmi! Sese! Ou p ap ka ni touche m, ni pran sant kò m tande, Sese! Li p ap bon pou ou tande, pitit mwen! Gade Sese! Demen si Bondye vle, m wè w ap vwayaje a dizè edmi. Ou wè kay dam ou pral desann nan Sese? Se sè defen Kala li ye tande. Se yon dam ki rele Kalin. Li se jimèl avèk Kala tande Sese. Dam sa pi mechant ke Kala tande Sese. Di parenn ou pou l fè w desann kay yon lòt moun tande Sese. Si w desann kay dam sa, ou pral pase anpil mizè pitit mwen. Ou pral pase anpil mizè Sese. Di parenn ou sa pou mwen tande pitit mwen. Manmi, epa w ale ou pa di m? Epa w ale ou pa di m w ale manmi? Ou ta di m w ale manmi? Manmi! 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 Sese, manje a gentan kwit wi pitit mwen. M etire po la m mete l frèt anba kouvepla sou tab la. Leve pou al manje non Sese. Parenn, m pa sou manje non parenn. Franchman, m pa santi grangou non parenn. Oh! Sese! Bon se ou menm ki fè m al fè manje a. Ou te di m ou grangou. Kounye a ou di m ou pa sou manje. Ou pa santi grangou. Sa w ap di m konsa Sese? Parenn, vin chita pou m ka esplike w yon bagay, silvouplè parenn. Parenn, talè a pandan m ap fè yon ti dòmi sou kanape a, m wè se defen manman m ki parèt devan m nan. Li di m konsa, li wè m pral vwayaje demen a dizè edmi. Li di m konsa, kay dam mwen pral desann nan, se yon dam ki rele Kalin. Dam sa se sè defen Kala. Li di m dam nan pi mechant ke defen Kala. Parenn. Li di m konsa dam nan se jimèl li ye avèk defen Kala. M pa vle al lòt bò a parenn pou m al pase mizè non parenn. Manman m di m konsa, depi m desann kay dam nan se mizè m pral pase wi. Sese! Dam sa a, se yon dam mwen konnen fen e byen wi Sese. Dam sa a rele Kalin. Se yon dam ki gen bon kè Sese. Li pa leve isi. Depi a laj de 15 an li al Miami. Se nan kanntè li te pati. Lè fini tou Sese, m pa kwè Kala te gen sè non. Ou di konsa, manman w di w, Kalin se sè Kala, li se jimèl Kala. Humm, m pa kwè non Sese. Lè fini tou, Kalin s on bon moun li ye wi Sese. S on bon moun Kalin ye wi Sese. M pa kwè manman m ap ban m manti non parenn. Li di m dam nan rele Kalin. Dam nan se jimèl Kala. Li di m dam nan pi mechant ke Kala parenn. M pa kwè l ap ban m manti non parenn. M gentan depanse ti kòb m te genyen pou m regle tout bagay sa yo. M pa gen lòt kote pou desann. Se kay dam nan m genyen pou desann. Enben kisa n ap fè pitit mwen? Parenn, m pa janm dezobeyi w. Sèt fwa si parenn, m ap resi dezobeyi w. Depi m fèt m ap grandi parenn, se nan men w mwen leve. Ou pa janm di m yon mo deplase. Ou renmen m anpil parenn. Tout sa mwen mande w mwen jwenn li. Ou pa mal sèvi avè m. Pou m wè se mwen menm ki pral desann yon kote pou y ap mal viv avè m, pou y ap di m vye mo deplase, pou y ap maltrete m. M p ap santi m byen ditou parenn. M prefere rete m pa ale. M pa prale parenn. Lè fini tou m pa wè mwen menm ki pral deplase kite w la parenn. Sese, ou wè nan lavi pitit mwen, 10.000 fwa, pito se imilye y ap imilye w, tanke yo voye w anba tè. Ban m di w pitit mwen, ou konnen parenn ou renmen w anpil anpil. Ale tande Sese, ale tande pitit mwen. Ou wè tout mizè m pase avè w. Pou tout mizè m pase avè w Sese. Epi pou m wè se mwen menm k ap vin pèdi w nan zòn nan la. Li p ap fè m plezi ditou non Sese. Se sa k fè m vann tout ti tè yo pou m voye w ale. Si w ret nan zòn nan la Sese w ap mouri wi pitit mwen. Se pa de konplo k ap fèt non Sese. Tanpri ankò pitit mwen. Parenn, m tande tout sa w di m yo. Demen si Bondye vle, m prale sou konsyans ou. M prale sou kont ou, parenn. Parenn, priye Bondye lè m rive lòt bò a pou m travay, pou m voye pran w, parenn. M p ap kite w ann Ayiti non, parenn. Kote m ye, se la pou w ye wi, parenn. Paske m renmen w anpil, parenn. Bwavo pitit mwen. Vin anbwase parenn ou Sese. Parenn, m pral chagren anpil. Je t'aime, parenn. Dam sa n ap gade la a, manzè rele Kalin. Manzè se jimèl defen Kala. Dam sa mechant anpil. S on dènye kriminèl n ap gade la. Manzè pa gen mari, li pa gen pitit. Manzè te renmen avèk yon frè manyòk dous depi Miyami. Frè manyòk dous la te vin mouri nan aksidan. Manyòk dous te konn pale avèk Kalin nan telefòn akòz de frè a. Pandan frè a vin mouri, manyòk dous toujou kenbe kontak Kalin. Yo toujou pale nan telefòn. Yo toujou dyaloge. Men, manyòk dous pa t janm konnen si Kalin se jimèl defen Kala. Manyòk dous te di Kalin, li gen yon ti pitit fi l ki pral pati nan semèn yo la. Se lakay li l ap fè l desann. Kalin te di manyòk dous, m pa gen pwoblèm. Okontrè, m ap ede w regle tout bagay pou ti pitit la. Men, podyab, manyòk dous pa konnen. Nan demen si Bondye vle, a 10 è edmi, se fanm te pran chemen èpòt pou li.